Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mezanmi, enfòmasyon sa tèlman enpòtan, pase l avèk tout moun ki nan pwogram nan. Tout moun ki gen ide antre yon moun nan pwogram nan, fè l jwenn videyo sa, paske l vrèman enpòtan. Paske nou remake twòp moun ap ranpli fòmilè yo avèk erè. Twòp moun ap ranpli fòmilè ke yo pa dwe ranpli nan sistèm nan. Mezanmi, jan nou te di l la, se pa tout dokiman ki nan sistèm nan ki pou chak kategori de moun. Moun k ap antre mennaj pa ka antre menm fòmilè inikman avèk moun k ap rantre pitit li. Moun k ap antre frè, moun k ap antre tonton, nyès, grann, eksetera. Jan ke m te di nou an, fòmilè yo, yo mete plizyè fòmilè disponib pou nou, men yo pa t vle di ke nou dwe pran tout fòmilè nou jwenn nan sistèm nan pou nou ranpli. Imajine w yon moun k ap ranpli yon dokiman pou antre sè l, epi l ranpli tou yon dokiman pou li ki inyon estab pou li. Mezanmi, imajine w, se kòmsi w di w ap antre yon sè w, e sè w sa se mennaj ou. Se kòmsi se sa w vle di. Oke? E moun k ap rantre dokiman pou minè, li fè menm bagay la tou. Mezanmi, gen moun ki nan tèlman pran pòz eklere yo, yo ranmase depi se fòmilè k nan sistèm nan, yo ranpli tout, nan pran pòz eklere yo toujou, yo antre tout nan sistèm nan. Mezanmi, moun pa janm fin konnen. Lè w jwenn yon moun ki ka gide w, yon moun ki ka oryante w nan yon seri de bagay, se yon bagay ki enpòtan. E sa vo kòb, oke? Kòm nou menm depi n tande moun pale nou de lajan pou l touche pri sèvis li, nou twouve se abi l ap fè nou. Non. Lè moun nan mande w pri sèvis li, li pa fè w abi. Moun nan te mèt mande w 50 mil, li pa fè w abi. Ou menm w ap konnen èske w ka pran l 50 mil lan, oubyen w tcheke yon lòt moun ki fè l pi ba pou ou, ou pran sèvis ou. Oke? An pasan, ann rete sou sijè nou t ap pale a. Jan m te di nou an, tout dokiman yo pa disponib oubyen pou tout moun ranpli nan sistèm nan. Paske tout moun pa dwe ranpli yo. Men fòmilè ki dwe ranpli pa ou menm inikman, n ap bay yo nan yon pwochen videyo pou n di gwoup pa gwoup ki fòmilè yo bezwen ranpli. Men annatandan, nou pral li tout fòmilè yo ansanm avè w pou n di tèl fòmilè, men ki gwoup de moun ki ka ranpli l. Oswa, di nou t ap fè l yon fason global. E ki jan w dwe ranpli l tou. Ki done k pral ladan l, ki done ki pa pral ladan l. Oke? Annatandan, sistèm nan prèske gen yon 7 a 8 fòmilè, byenke fò m di nou, li manke yon fòmilè tou. E li manke yon grenn fòmilè, li ka menm manke plis menm. Men, gon grenn fòmilè, menm si nou pa wè l nan sistèm nan, li enpòtan pou n pote l. Moun ki p ap travay yo mezanmi, ki p ap travay kanè siyen yo men ki konn fè ti komès yo, ki gon aktivite yo egzèse. Se nòmal pou w pran yon fòmilè pou w ranpli ki rele deklarasyon awtonòm ou. E m p ap ka bay tout detay grenn fèy yo jodi a non, nan sèl grenn videyo sa pou m di kisa, ki gwoup de moun ki dwe ranpli l. Men m pral li chak grenn fòmilè pou nou, pou m di w kiyès li ye, men pou kiyès li ye. Oke? Sa vle di, oubyen autorização de residência prévia. Sa jan m te di la, se tout moun nèt ki dwe ranpli fòmilè sa. Ok? Tout moun nèt dwe ranpli l. Deklarasyon rezidensya. Èske se tout moun ki ka ranpli l? Non. Si w pa gen deklarasyon adrès, ou ka ranpli l. Men si w deja gen deklarasyon adrès, ou pa bezwen l. Antecedentes criminais. Se moun Brezil la k ap ranpli l sèlman. Yon grenn sifi pou kèlkeswa valè dosye w ap fè a. Ok? E jan di veracidade a. Jan di ou fè yon deklarasyon ke ou bay verite. Se moun Brezil la sèlman k ap gen pou l ranpli papye sa, tout moun p ap bezwen ranpli l. Ok? E declaração de filiação, èske se tout moun k ap bezwen ranpli l? Non. Moun ki gen dwa ranpli papye sa, se moun k ap rantre frè, se moun k ap rantre sè, se moun k ap rantre matant, neve, nyès. Moun k ap rantre mennaj p ap bezwen l, moun k ap rantre pitit p ap bezwen l. Declaração de conjunta. Èske se tout moun ki bezwen ranpli l? Non. Se inikman si nan dosye w la genyen kote ke w ap rantre mennaj ou oubyen madanm ou ke w pa t marye avè l, eksetera, w ap bezwen fè yon declaração de conjunta. Moun ki marye yo ka ranpli l tou. Wi, yon moun ki marye kapab toujou ranpli l pou l rantre madanm oubyen mari l. Dependência econômica. Èske se tout moun ki ka ranpli l? Non, se pa pou tout moun li ye. Se moun k ap rantre frè, sè, matant, nyès. Poukisa m di sa? Pitit ou, otomatikman ou gen pitit ou, li depann de ou. Ok? Men si pitit ou a majè, tankou nan yon laj ki egzajere, ou ka toujou ranpli l. Paske poukisa yon pitit ou gen 24, 25 an, epi l sou kont ou toujou? Ok? La a, ou ka toujou moutre pitit la depann de ou ekonomikman. Paske peyi nou vrèman an aryè. Men gen kèk moun ki pa t ap bezwen ranpli l. Ok? Men, se yon deklarasyon ki vle di moun nan depann de ou ekonomikman. Lòt ki manke a, autorização para menor. pou kèlkeswa moun w ap rantre, ki se yon minè, fòk ou ranpli l. Kit moun nan se te frè w, kit li se tonton, tonton konn pi piti pase w, sa pa yon pwoblèm. Kit li se matant ou, w ap gen pou ranpli fòmilè sa a, paske se pou menò l li ye. Depi moun nan pa gen 18 an, fòk ou ranpli l.